Aprè entèvyou sa, anpil fanatik Fednaelle François pat kontan. Mwen menm, sensèman, mwen pa wè rezon ki fè entèvyou sa deranje yo. Premyèman, se pa Strong ki t ap poze tèt li kesyon. Dezyèmman, depi yon kote ou tande y ap pale de Strong, ou mèt atann ke yo pral pale w de Fednaelle. Konsa tou, yon kote ou tande y ap pale de Fednaelle, ou mèt poze w, y ap rive sou Strong. Se yon bagay ki trè senp timoun. Sispann kite fanatik mennen nou. Hello tout moun! Byenveni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Pa rapò avèk tit la, n ap wè sou kisa videyo a baze. Jis avan mwen rantre nan videyo a, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa, bay videyo sa yon like, nan espas kòmantè la lè w fin gade videyo a, di m kisa ou panse. N ap pran yon poz, n ap tounen. Videyo jodi a se kote mwen pral moutre nou yon ti bout videyo kote Ricardo Nelson Strong te patisipe nan yon entèvyou e prezantatè la te arive mande Ricardo Nelson ki relasyon li gen avèk manman pitit li Fednaelle François e ant Fednaelle François avèk Jenny Queen avèk kiyès li te renmen avan. Ou menm ki ta renmen konn repons kesyon sa yo, gad tout videyo sa. Enjoy! M ta renmen konnen, mande w dans un premier temps, kòman relasyon w ye ansanm avèk Fednaelle ki se manman pitit ou, ki se ex mennaj ou? À une certaine époque, se te yon relasyon houleuse. Ok. Paske se yon relasyon ki te gen anpil diskisyon. Men sa fè kèlke tan de sa mwen menm ak Fednaelle nou pa, nou just gen relasyon manman avèk. Ok. Père et mère. Père et mère, kòmsi ki pa. Pèsòn responsab. Wi, pèsòn responsab. Pou m klarifye yon seri de bagay, paske kote konsepsyon sòti ki fè tout zen sa sòti. Ok. Li sòti yon kote ki trè senp. Tout moun panse m te marye avèk Fednaelle, m te nan kay ansanm avèk li, ou konprann? M ba l 2 pitit epi m vire do m kite l. Ok. Tout bagay la kòmanse la. M pa okipe timoun yo. E tout bagay, tout pwoblèm nan kòmanse la. Kòmanse la. Ok. Sèt, m te ansanm avèk Fednaelle, men nou pa t marye. Ok, premye klarifikasyon an, nou pa t marye. Alepòk m t a Fednaelle, m te marye. Ok, m te marye, e madanm mwen pa t isi. Ok, men Fednaelle te okouran de sa tou. Talè, talè, talè. M on ti jan, m pa. On ti jan konfi. Non, m ap la, m on ti jan. Sa w genyen Fredly? Ok, wi. Ou te marye ak Fednaelle? Yeah. Non, m pa t marye ak Fednaelle. Ou te marye avèk M te gen yon madanm, yeah. Ok. Ki anwo. Dyaspora? Non, li pa dyaspora. Bon, li, kòman m te ka di sa? Kote l t ap viv? Li te Etazini, ok. Wi, yon dyaspora. Men l te, nou te, non, kòmsi, li te konn fè va e vyen. M pa ka di yon dyaspora, paske li pa t lòt bò a. Non, lè m di dyaspora, se pou m ka sitiye kontèks la. Ok, vwala, vwala. Bon, ok, nou ka pran, nou ka pran. Se la ankò nan sousòl la la ankò epi w gen tout, ou konprann? Nou ka pran konsa, yeah. Konnya, ou mèt kontinye, ou te marye ansanm avèk dam lan, konbyen tan maryaj ke w te gen avè l? Nou te gen bon tan wi, 5 an. Ok, men nou, aparaman nou pa ansanm ankò? Non, nou pa ansanm ankò. Men nou toujou gade de trè bòn relasyon. Ok, ou pa t gentan gen timoun avè l li menm? Non, m pa t gentan gen timoun. Ok, se epi nan epòk m vin rankontre a Fednaelle la, Fednaelle, e lè m di nan epòk m rankontre a Fednaelle la, se nan epòk kòmsi m te kòmanse jwe nan feyton, m te kòmanse gen yon popilarite. Sa se adiltè tou, ou t ap komèt adiltè. Donk vwala, mwen m pa ankouraje ankenn moun fè. Adilteryen. M pa ankouraje ankenn moun fè sa. Ou s on ansyen adilteryen. M admèt li, ou konprann? M admèt li, m s on ansyen adilteryen. Donk Strong s on ansyen adilteryen, ok? Yeah, ok, bon m tou pwofite de sa tou m di, m pa konseye ankenn nèg antre nan vwa sa. Ok, ok. Lè m di antre nan vwa sa, sa ka e gason ye, ok? Gason ka sòti, ou atis ou ye, ou ka rankontre yon fi, bagay sa yo. Men gen bagay pou pa rive ladan l. Gon nivo ou pa rive. Paske depi ou rive nan nivo a, li pral ba w pwoblèm. L ap ba w pwoblèm kanmenm. Yo te gentan avèti m deja depi avan m rive nan domèn sa, paske m li anpil liv sou sinema. Yo gentan di m men sa k ka bòykote karyè w nan sinema. Se pa sinema sèlman, nan domèn atis, oubyen nan domèn pwofesyonèl lan tou. Depi w nan domèn nan, se moun ki nan menm pwodiksyon avè w, w ap pran, kòmsi ou pa stab avèk li, sa ap kraze. L ap kraze w, ok. Donk se konsa sa te pase. Nan menm epòk la, kòmsi m te marye epi, ou konnen m nan pwodiksyon. Konbyen tan maryaj ou te gen lè w kontre? Non, Alò, se pa tan o total ou fè nan maryaj non. Tan o total, non. Mwen divòse an. Lè w kontre ak Fednaelle, konbyen tan ou te gentan genyen marye? 4 an. Ok. Ok, m te gentan gen 4 an. E ou te ankò a madanm ou? Wi, m te toujou avè l. Ok. Sa k pral bagay maryaj la, se kesyon timoun yo. Ok. E kesyon Fednaelle vin ansent, bagay sa yo. Timoun an deyò An deyò, wi, an deyò di maryaj. M te gentan konnen sa pral trè, m te gentan konnen sa pral deranje m tou anpil. Ok. M te gentan konnen sa pral deranje m anpil bò kote madan marye m nan paske nòmalman e li te sipòte m nan epòk kòmsi m te nan sinema, li te konn dakò paske m te konn rantre trè trè ta pa rapò a al nan tounaj, fè yon seri de bagay. Epi l gon seri de bagay li te konn ap wè tou, te konn ba l pwoblèm. Donk m pa t vle sa vin grav. Ok, donk se nan epòk sa a kòmsi m sòti, m vin rankontre a medam yo, ou konnen gason, bagay sa yo, m rankontre a Fedna, epi nan menm peryòd la tou m vin kwaze a Jenny Queen. Epi lòbèy fèt! Èske w konprann sa m di w lan? Lòbèy fèt! Epi se la pwoblèm nan, e la konfli an sòti. Ok, epi n travèse tout konfli sa, n vin ateri la kounye a la. Ok. Donk sètadi pandan ou te, pandan ou te ankò marye, ou te avèk Fednaelle e ou te ak Jenny Queen an menm tan? Wi, sa, sa, tout bagay sa yo fèt melanje an menm tan. Ok. Donk m pa ka, Nan prèske menm peryòd. Nan prèske menm peryòd. M pa ka vin sitiye l kòmsi m pral ba w dat presiz, men kilè sa te fèt, men kilè sa te fèt. Men bagay la vin melanje konsa. Ok. Ok, li vin melanje konsa epi vwala. Donk, e, ou te mande m nati relasyon an kounye a la. Mwen menm, m jan m di w la, m pa yon moun ki vendikatif. Mwen, m la pou byennèt pitit mwen. Yep. Èske, kèlkeswa jan sa ta ye, kèlkeswa moun ki ta avèk Fedna, kèlkeswa moun m ta ansanm avèk li a tou, m ap toujou gen timoun mwen yo nan kolimatè m. Ok? Paske mwen renmen yo. Kèlkeswa sa yo ka ap di, mwen renmen yo. E sa moun yo pa konprann, gen bagay ki fè m mal, gen bagay ki fwase m, ki fè m kriye tou, lefètke m gade m wè y ap sal pitit mwen. E pa pitit mwen sèlman. Kòmsi lè moun, m pa gen pwoblèm, Fredly, m pa gen pwoblèm, gen anpil bagay moun yo di de mwen, yo joure m, yo di m betiz. Sa se ou menm ou ka konsome sa, m ka sipòte l paske m se yon aktè. Men lè yo pran pitit mwen yo foure ladan l, moun nan e pa mwen renmen lè w ap fè sa. Ou pa renmen ni mwen menm, ou pa renmen ni sinema, ou pa renmen ni Fedna, ou pa renmen pèsonn lè w ap fè sa. Se bagay sal li ye. Ou konprann sa m di w lan? Sa se bagay sal. Ou ka, nou ka diskite la, m ka gason m ap diskite avèk ou, ou di m nenpòt mo, ou fout mwen kout mwen bazon, kase pete figi m, men mete pitit mwen andeyò de sa. W ap wè nan establishment total mond lan, timoun avèk granmoun yo toujou pwoteje sa. E menm lè yo ap met yon foto timoun, yo fè figi l parèt flou oubyen yo bare zye li. Moun, majorite fanatik yo pa gen konsyans. Lè moun yo ap fè zye yo pa gen konsyans. Yo mete timoun yo afiche tout vizaj li. E ou pa sèl viktim non. Yo fè pitit Jenny, yo fè pitit Jenny Queen yo sa, yo fè pitit Blondedy sa, yo fè pitit Blondedy Ferdinand sa. Depi se yon atis kòmsi yo bezwen atake w, yo pran pitit yo, yo afiche l. Donk vwala, donk mwen menm, zen an rive, li te rive nan yon faz li rive twò lwen, li vin twò kriyèl. Li vin sanse pa yon zen ankò, li vin sanse yon bagay sal, li vin sanse yon bagay kòmsi ki kriyèl, ki sanginè. Ou konprann? E pa sa l ye vre. E pa sa l ye vre, li sanginè. Moun yo pa konnen m. Majorite moun k ap fè diskisyon pou Fednaelle yo pa konn Fednaelle. Yo wè moun nan sou rezo a. Yo wè m sou rezo a. Men lè w wè yon moun sou rezo a, ou ba l yon etikèt. Lè m di w ba l yon etikèt la, m ka wè Fredly, m wè cheve w la. M di, a, misye se yon gad figi l. Gad dread nan tèt li, bagay sa. Se yon move moun li ye. M ka wè misye tou, m di misye se yon move moun li ye. Poutan pa gen pi bon moun pase misye. Ok? An jeneral, men kòman bagay la ye. Gon kesyon de ki valè ke ou afiche antanke yon atis, ki valè moun yo konprann de ou antanke atis, e ki valè ke ou menm ou reprezante antanke atis, e ki sa w ye ou menm an jeneral. An di an un mot, ce qu'on appelle la perception. La perception, se la pwoblèm nan ye, la perception. Moun ki parèt bon moun nan an jeneral pa bon moun vre. Ok? Gen dwa se yon pèsepsyon. Ok, m pral eksplike w yon rezon. Se yon pèsepsyon. Se an fonksyon de sa w jwe moun yo entèprete w. Se sa k rive nan domèn ayisyen ki fè gen anpil moun ki pa vle jwe yon seri de wòl. Paske m te jwe wòl yon vakabon, zen an rive, tout moun di, oh misye se yon vakabon li ye vre bagay sa. Ou konprann sa m di w lan? Non men, men, men. Non, bon, bon eksplike w, talè, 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 bon eksplike w, talè, talè, Fredly, talè, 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 talè. Sa ladann tou. Talè, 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 talè. Fredly, bon eksplike w yon bagay, bon eksplike w yon bagay. M pran l, bon m pran l. Si yon fi jwe wòl yon bouzen. Ou konn sa m renmen la? N ap pale avèk yon franchiz. Non, m klè avèk ou. N ap pale avèk yon franchiz. N ap pale avèk franchiz. M ap ba w tout bagay klè. Si yon fi jwe wòl, li se yon bouzen nan yon fim. M pran kle mo a jan l ye a. Si fi a jwe wòl li se yon bouzen, si la, kèlkeswa sa k rive l nan vi an, Manman bouzen an. Y ap tou di l se yon manman bouzen li ye paske yo te gentan wè l afiche l kòm yon bouzen deja. Li gen dwa pa sa vre wi, men lefètke sa rive tout moun yo di se yon manman bouzen ke l ye vrèman. Ok. Si w jwe wòl yon vakabon, kèlkeswa sa k rive y ap di misye se yon vakabon ke l ye vre, pa gen anyen k ap lave w. Se sa k vin pase la. Le pli souvan lè moun nan te jwe wòl yon bon timoun, yon bagay, tout moun tou konsidere l kòm yon bon. Tout moun panse l se yon zanj. Li ka yon zanj, li ka pa yon zanj. Men kounye a, e pa yon kesyon de li ka oubyen li ka pa ka, sèl Bondye k ap konn sa, men piblik lan tou pran l konsa yo menm. Vwala. Byen pale. Ok, piblik lan tou pran l konsa yo menm. Ayisyen toujou gen pèsepsyon sa nan tèt yo. Ok, depi moun nan gen cheve tankou w yo, moun nan gen cheve djwe tèt li bagay sa, paske m te gen anpil pwoblèm nan vi m lè m fèk ap antre nan sinema. Paske fò m te gen yon look ki sinema, kòmsi piblik lan ka gade m lè m parèt. Donk m fè cheve m konsa. Tout moun lakay mwen nye m poutèt sa. Matant mwen di m, oh m lage kò m nan vakabon, talè m pral nan masisi, m pral nan tout bagay, gad nan kisa m lage kò m. Bagay sa e moun sal ki fè yo sèlman, bagay sinema. tout fanatik, tout, m ap pa di tout fanatik, tout kamarad de klas mwen yo, tou pran m mal. Paske m sonje lè mwen rankontre ak nèg ki te nan menm inivèsite ansanm ak mwen, nèg k ap etidye Sòbòn, nèg ki lòt bò, nèg ki anbasadè kounye a la. Lè m desann vit machin mwen, yo wè m, yo gade tèt mwen avan, yo di, O! Gad travay misye, mesye. Sa w fè la menn? Gad sa misye fè tèt li. M di, poukisa w gen pwoblèm ak tèt mwen ki konsa? E sitou te gon stati, m te gon stati, cheve raze. Diplomat, ou t ap travay avèk diplomat, vire avèk etranje, etsetera. Etranje yo pa gen pwoblèm sa ansanm avèk mwen. M ap travay nan yon anbasad, tèt mwen konsa, jan m ye a, yo pa janm gen pwoblèm avèk mwen non. Poutèt sa. Yo gen pwoblèm si m pa gen anyen anndan tèt mwen. Si yo mande m travay ke yo bezwen. Kapasite fizik ou, kisa w ka fè, se pa sou look ou yo gade w. Se pa sou look mwen. Si sa yo mande m nan m pa ka remèt li, yo gen pwoblèm. Men look mwen pa gen kenn rapò avèk sa yo mande m nan mwen menm. Ayisyen gen pwoblèm avèk look ou. Lefètke w gen tèl look, donk ou pa bon moun. Vwala, donk se la tout pwoblèm nan sòti. Ou konprann? Men antre nou, antre nou, m p ap bliye sa. Pandan e nan fim yo, majorite feyton ou jwe wòl yon vagabon, men gen ti kote vagabondaj nan, bon, dezòd sa rive. Ok, ok, Fredly. Ok, ok, ok. Bon m desann ton an plat, Fredly. Ki gason ki pa vakabon? Fredly, w ap jwe feyton avèk yon seri de bèl fanm. Ok? Fanm yo ap parèt toutouni devan w. Fanm yo gen bèl ti kò, bèl ti vizaj, yo gen talan, yo bagay. So, ki gason ki p ap fè yon ti goute? Bon, konnya la, pa bliye gen, kòmsi m pa konnen etik pwofesyonèl la tou, kòmsi sa ka rive ke ou te gen dwa. Non, toujou gen etik pwofesyonèl. Gen etik pwofesyonèl. Paske pa gen anyen ki di si moun nan, lefèt ke moun nan ap jwe yon sèn devan w epi li Non, e pa pandan, non, e pa pandan sèn nan sa ap fèt. Non, m konnen pa pandan sèn nan, non, men sa rapidman l ap di, m ta. W ap refize yon premye, bon, bagay la byen Fredly. Ou gen dwa ap jwe yon feyton, gen 5 fanm ki parèt, ou refize tou lè 5. Men gen yon grenn fanm k ap parèt devan w, ezitasyon, w ap di kyèt, m pa ta pran non. W ap ban m pran, w ap ban m pran yon grenn kanmenm. E bandi, e bandi te ye. Ou gen dwa pa bandi ankò, paske kounye a m renmen sa. W ap, paske w ap retrase 2 peryòd la, fò n di sa byen. W ap retrase 2 peryòd la, e sa m renmen lakay ou lè m di ou pale avèk franchiz lan, se paske talè w di ou pa konseye on nèg nan koze vi adilteryèn nan. Ou pa konsidere l, paske ou s on viktim, tu as appris des choses, ou grandi, e jodi a, gad on konsèy ke w pote. Men tandiske o depa, se pa t sa l te ye, paske ou marye, pandan ke w marye ou gen 3, 4 an ansanm avèk madan marye w, k ap fè va e vyen an Ayiti, Ozetazini dèzamerik, epi ou ansanm avèk Fednaelle, e ou ansanm avèk Jenny Queen. Vwala. Ou konprann? Donk, men kòman w jere, kòman w te konn jere 3 relasyon sa yo? Bon, sitou 2 medam yo ki nan feyton etsetera, pa prèske relasyon nan maryaj lan non. Wi. Bon, kòm madanm mwen pa t tèlman. Paske nou nan feyton ansanm. Wi, madanm mwen pa t tèlman prezan, nou te gen plis libète, ou konprann sa m di w lan? Kòmsi wi, sa k fè m rete sou prèske 2 medam yo. Sinema a tou te ban m plis libète tou. Donk, men jere medam yo pa t fasil. Paske fò w kache pou youn pa konnen, ou kache pou lòt la pa konnen. On jou ou lòt y ap konnen kanmenm. Pase fi gen sa lakay li menm, fi gen sa. L ap fè lòt la konnen. L ap fè lòt la konnen. Menm lè l te konnen ke, yeah, l ap fè lòt la konnen. E fi ap pyeje w kanmenm. Yes. Fi ap pyeje w. Pou mete w au pied du mur, face au mur. E m tou aprann tout gason sa pa gon fi w ansanm avèk li an deyò de relasyon kòmsi stab ke w gen oubyen de relasyon ofisyèl ou k p ap pyeje w. Si w wè l pa pyeje w konnen l pa renmen w. Si w wè l pa pyeje w li ba w bèl vag konnen l pa renmen w l ap eksplwate yon bagay lakay ou pou l ale. Menm lè l ap eksplwate l fi se yon de nati fi trè egoyis. Li p ap kite w pou lòt la menm ke l pa bezwen w. Ou konprann sa m di w la? Li p ap kite w menm ke l pa bezwen w. Donk l ap pyeje w kanmenm. Repran pou mwen. Pa nati, si w gen yon relasyon ofisyèl ou avèk yon fi deyò, ou konprann? Si w wè fi deyò a pa pyeje w, konnen l pa bezwen w. E menm ke l pa bezwen w, l ap pyeje w kanmenm, paske pa nati fi trè egoyis. Yo p ap kite yon lòt fi vin bon sou yo paske li desann nan valè yo. Lefèt ke fi a konnen li son, l ap jwe yon segon wòl, epi ou menm ou gen yon moun prensipal nan vi w, ou desann nan valè li, li dwe premye. Paske fi dwe toujou nan premye plas. Fi toujou vize premye plas la nan kèlkeswa domèn ke li ye. Si w wè fi a rete dèyè, ou konnen gen yon bagay l ap chèche. Li p ap dakò ret dèyè, fò l devan, fò limyè e sou li ke l ye. Fò l parèt kòm premyè. Vwala, e sa k pwovoke tout pwoblèm nan. Tout pwoblèm ou wè k ap genyen nan relasyon, pwoblèm k ap genyen nan kesyon pouvwa, se la l sòti. Pa gen moun ki dakò dèyè, moun nan vle pou l toujou devan. Se li k pou nimewo 1. Vwala. Donk, antre ou pa gen, antre ou menm ansanm avèk Jenny Queen, nou poko anfante, nou poko gen timoun. E li gen pitit, m di men jan ou menm ou gen 2 timoun avèk Fedna. Donk, Jenny Queen gen pitit, men se pa avè w. Li gen youn avè m. Li gen youn avè w, ok. Yeah. Ok. Donk, konbyen tan ou gen ansanm avèk Jenny Queen dan lansanm? Oh, nou gen menm kantite tan m gen nan sinema. Ok. Wi, paske nou rankontre, Nan menm epòk m kòmanse nan sinema a. Nou jwe yon feyton paralèlman a feyton, e premye feyton m te jwe tou, paralèlman a feyton m te pote non Strong ladan l. Li te rele Rien que la vérité. Se yon feyton ki te fè anpil siksè. Jeff Trawa te jwe ladan l. E se ladan l tou premye rankont Fednaelle avèk Jenny Queen ta pral fèt. Ok. O sa vle di nan menm feyton. Nan menm feyton sa. Men ou ta Fednaelle avan. Non, nou potko kòmsi relasyon potko vrèman serye. Pa t gon relasyon seryez vrèman nan epòk sa. Wi, non men ok, ou te avèk kiyès avan antre Fednaelle e Jenny Queen? Paske yo ta konp, yo ta, selon sa m ta gen kòm eleman de fòmasyon, ou ta avèk Fednaelle avan, e Fednaelle te zanmi oubyen te baz oubyen te patnè e Jenny Queen epi w vin a Jenny Queen par la suite epi w kite Fednaelle. Se sa m konnen kòm la petite histoire. Non, vwala. M te sòti a Fednaelle avan. Ok. Ou konprann? M sòti a Fednaelle avan. Aprè sa, m vin sòti avèk Jenny Queen. Prèske, bagay yo fèt nan prèske menm. Similtaneman, prèske similtaneman. Prèske similtaneman l fèt. Men sa k fè sa fèt prèske similtaneman. Nan epòk la m te marye, m potko vize kòmsi yon moun kòmsi m ta pral stab avèk yo. M potko vize kòmsi m ta pral stab avèk Fednaelle. Non, pa gen stab paske ou marye. Ok, vwala, se la pwoblèm nan te ye a. M potko vize m ta pral stab avèk Fednaelle ni avèk Jenny Queen. M marye, m te just ap pran plezi m. Ok, m just ap pran plezi m, m sòti avèk youn, bagay sa yo. Men, sa k fè bagay la te gen yon kouvèti, se paske nan pwodiksyon yo pa t dakò moun renmen. Ok, bagay la vin yon kouvèti kounya la. Lefètke yo pa dakò moun renmen, mwen sòti avèk youn, m sòti avèk lòt la kounya la. E oblije fè l an kachèt. Sa vin ede w jere kòmsi youn nan medam yo potko ka konnen akoz ke bagay la dwe rete sekrè pou pwodiksyon. Ok, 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 je vois. Se konsa sa te pase. Men e pa kòmkwa kòmsi m te nan, jan moun yo konprann li an, kòmsi m te nan relasyon avèk Fednaelle, epi li vin bon zanmi a Jenny, Jenny pase pa anba l pran l. Paske se sa, se sa, se sa, se sa yo ta konprann. Donk, depi w ap tande bagay la yon sèl kote, l ap toujou gen. Wi, l ap toujou, wi, wi. Il faut avoir les deux sons et du cloche. Vwala, donk se konsa sa te ye. Ok. Enteresan. Bon, mwen menm, pèsonèlman, mwen renmen sa, lakay ou, e ou pale avèk tout onètete, e ou grandi tou, e ou pote anpil konsèy tou bay mesye yo deyò a, e ki vrèman trè enteresan. Mwen menm m te gen chans wè 2 ti mesye yo, e yo vrèman, yeah, yo vrèman nice. M t ap pale de sa m t ap jwe an, se, e Fednaelle te di mwen dènyeman, m pa konnen ke ou te, nou pral tande li, e talè konsa, e Fednaelle t ap di ke ou te vini lòt bò a epi ou te pote makèt etc pou timoun yo, men li estime ke kòm papa, kòm pèsòn responsab, e gen plis bagay ki te ka fèt. Lè m di plis bagay ki te ka fèt, se pa an tèm dekonomi, se pa an tèm de finans, men kòmsi plis afeksyon, plis, m pa konnen, kòmsi gen plis bagay ki te ka fèt ke parèt, paske dèfwa nou menm kòm papa, nou konn panse ke depi timoun nan li gen manje a, li gen cornflakes la, li gen lèt la, li gen diaper a, li gen si, li gen sa, epi sa s'arrête là. Nou fè djòb la. Poutan li konn pa reprezante 20% nan djòb ke papa a dwe genyen oubyen dwe fè anvè timoun yo. Bon. E menm kwè ke li di ke li te retounen yo oubyen yon bagay de ce genre. Bon, sa son, kòman m te ka di sa, m p ap antre dan lè detay nan kesyon sa. Sèt, depi w pa nan kay, kòmsi ansanm avèk yon fi, gen yon seri dafeksyon w p ap ka bay pitit ou. Dakò. Nan sans ou di gen yon seri dafeksyon an, paske fò w ta prezan an pèmanans. Kòmsi pou w la lajounen, ou la lannwit, lè gen yon bagay. Kèlkeswa sa w fè, l ap toujou parèt manke. Kèlkeswa jan m te ka parèt, depi se yon makèt m pote, l ap toujou manke. Sa ka rive, ok, Fedna gen dwa rele m di m konsa, a timoun yo manke tèl bagay wi. Epi pandan m pral nan tounaj, m kouri pase pote l ba li. Men si m pral nan tounaj, m gen dwa gen yon seri de tan m gen dwa pa ka fè avèk timoun yo. Oubyen tou paske m se yon moun ki toujou pwograme. Donk l ap toujou wè gen fay nan kesyon sa a. Ok? Pou l ta pi bon, se si m ta nan kay ansanm avèk li. Pou pa ta gen repwòch. Ou konprann sa m di w lan? E nòmalman, e se yon moun m te trè kolabore ansanm avèk li, men nou pa t vrèman gen tan pou n te nan kay ansanm. Ok. Ok, nou pa t vrèman gen tan pou n te nan kay ansanm. Kòm se fi li ap toujou gen repwòch lan. L ap di, wè m pa gen anyen m pral di kòmsi pou m ka jistifye le fèt ke m te dwe pote plis bagay, m pa t dwe pote plis bagay. Ou konprann sa m di w lan? Men le fèt ke fi ap toujou bezwen plis pou timoun yo, paske fi ap toujou defann pitit li. Fi ap toujou bezwen plis prezans gason an nan kay timoun nan. Gason toujou mwen, kòm te ka, mwen sansib pa rapò a bezwen timoun ke manman. Lè m di mwen sansib pa rapò a bezwen an, gason toujou wè finans lan, li toujou wè bay kòb, peye lekòl, pote makèt, pote bagay, epi li santi l bon gason poutèt sa. Men fi an toujou wè fò gason an, li la an pèmanans. Ok? Pou l ap jwe a timoun yo, ba yo afeksyon, ba yo bagay. M rankontre timoun yo, m konn jwe avè yo, men petèt sa pa sifi. Ok. Ou konn pran yo, deplase, sòti avè yo, Wi, sa, wi, sa pa sifi. Al Lengawout, ou konprann? Wi, sa pa, men, l ap tou fèt. Èske se bagay ki resan, bagay ki pa lontan, ki gen yon, ki date yè, avan yè, yon egzanp, semèn dènyè, mwa dènye? Mwa dènye, m kapab di, mwa dènye, wi. Wi, m kapab di mwa dènye. Bon, gen kamera yon la pa ka wè l, men. Ok, sa se. M sòti avè yo, al jwe avè yo. Sa e mwa dènye, m sòti avèk yo. Bon, imaj sa yo, se pa imaj ke nou ta pral montre. Non, non, sa se pa imaj. Pa bezwen kamera wè. Non, sa se pa imaj kòmsi mwen menm mwen bagay. Ok, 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 ok. Sa e sòti avè yo, mennen yo manje, jwe avè yo. Ok, alò ti fi a se. Nisa. Jan nou sot gade la timoun, Ricardo Nelson te vrèman cool pou li te reponn kesyon Fredly Jean Baptiste yo. Anpil fanatik Fednaelle fache, genyen ki fè nou konnen ke gen de bagay pèsonèl, Ricardo menm si li pa a Fednaelle François li pat dwe vin site yo nan show a. Men yon bagay mwen remake nan fanatik Fednaelle yo timoun, yo pa janm di Fednaelle te konnen Ricardo gen madanm ni Ricardo marye poukisa li te aksepte fè 2 pitit pou Strong. Kesyon sa timoun, m anvi konn repons lan. Timoun mwen pap di plis de ti tèt zen sa, pa bliye abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa, bay videyo sa yon like nan espas kòmantè la, di m kisa ou panse, m ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.